Ay, egare. Bon m montre w kòman yo French. Bon m montre w, bon m montre w, bon m montre w, bon m montre w. Egare, pwofesè w m ye. Ti piti. Sa w konnen? Gade. Oh, oh. Gade tèt atè. Oh, oh, gade, gade, oh, oh. Gade nèg ki te di l konn fè spò a, gade. Gade pwofesè a. Ayiti, oh, oh, Ayiti e bout mamit ou te konn leve frè. Oh, oh, gade. Gade pwofesè a. Menm de bon jip la pa ka fè non. Met tèt ou devan papa. Leve tèt ou. Gade pwofesè a. Gade, gade. Leve tèt ou. Gade bouda l. Gade pwofesè a. Konprann? Egare. Peyi a tèlman di mesye, hey, pa gen lavi non mesye. Hey, mwen jou m ta wè m ap kite peyi sa. M ap detaye nou. Nou sa mesye, Bondye ap fè yon bagay mwen kanmenm. Rete la, fè vant ou gwo. Medam tawonèz yo pa renmen nèg gwo vant non, wè nèg kou mwen jan ap mache dèyè m piti. Bèl sexy, bèl ti vant, bèl ponyèt lè m met mayo m piti, tout moun ap gade m. E lote m ap lote yo nan lari a, ou menm gwo vant. Ah. Ou gon apèl wi men. Kiyès k ap rele m la? Genlè kouzin mwen. Oh, kouzen mwen wi. Yo, kouzen, sa k ap fèt? Nou la, nou la kouzen. E ou menm, kòman w ye? Ah, fanmi an la kouzen, bagay yo pa bon menm kouzen, bagay yo pa bon menm. N ap goumen kouzen, bagay yo pa bon menm, e bò kote pa w, kòman sa ye? Monchè, yon ti spò m ap fè la wi menn. Souf la wo menn. Sa k pase menm? Kòman w ye papa? Kòman aktivite yo ye menm? Ou anfòm menm? Ah kouzen! Peyi Dayiti ou te konnen an kouzen, jan w wè m di w la kouzen, bagay yo vin pi di nèg. Bon, ayè madanm mwen fè yon spageti kouzen, se nou 15 ki manje wi kouzen. Kouzen tanpri kouzen, degaje w degaje w pou wè sa w ka fè pou mwen kouzen, m bezwen kite peyi a kouzen, peyi a twò di kouzen. An! Kouzen, yon espageti menn, manje a 15 nèg menn. Ah kouzen! Oh! Ou fè m sezi kouzen. Monchè kouzen, isi a menn, gen manje menn, men sa k ban m pwoblèm patnè, se ti bèt la patnè. Se ti bèt la k ban m pwoblèm kouzen m. Monchè, pou manje yon ti vyann papa, se tren a metwo pou pran pou manje yon ti tren, pou manje yon ti poul papa. Monchè, pwoblèm m genyen menn, se ravèt ki krèt menn moun ap manje menn, men lè w vini kouzen, fò w ka manje l tou papa. Ah kouzen monchè. Monchè sèlman papa moun pa manje a kiyè non. Kay moun. Se ak ti bwa. Se ak bagay sa yo moun manje papa. Bon, gon bagay ou sa ou ta sezi tande kouzen, m ap gade nan televizyon. Menm Jovenel pa di moun sa non. Menm Jovenel al fè demand viza pou l kite peyi a tèlman peyi sa vin di kouzen. Kisa? Prezidan Jovenel al dèyè viza Sendomeng li pa jwenn kouzen ah tèt chaje bagay yo rèd Ayiti James ou pa tande prezidan Jovenel al dèyè viza Sendomeng li pa jwenn non. On peyi konsa menn bat pou wè si w ta retire kouzen w nan menn moun pa ta dwe vin on peyi konsa kouzen ah monchè map degaje w m retire w menn peyi sa menn ou pa ka ret viv ladann kouzen. Ou pa ka ret viv ladann. M ap fè yon jan m retire w kouzen. E jan w wè m di la kouzen, wè sa w ka fè pou mwen kouzen, m bezwen kite peyi a, m pa kapab ankò kouzen. Bagay yo pa gou kouzen. M ap degaje m menn pou w vin jwenn mwen kouzen. M ap degaje m menn. Monchè kouzen menn, kòm ou ban m nouvèl la menn, m pran tout nouvèl menn, pa gen pwoblèm kouzen m menn. Ebyen pa gen pwoblèm. Aprè sa kouzen, yo di m dèyè a se a gòl nou keyi lajan kouzen. E vre kouzen? Gade kouzen, pa m gon gòl la kouzen, si e pa twò long li ta twò long, m t ap foure l nan avyon an m vin avè l wi kouzen. M t ap vin keyi lajan monchè kouzen. Ok kouzen, m ap vini kouzen, priye pou mwen, m ap vini. M ap vini kouzen, m ap vin keyi lajan tou kouzen. Ok kouzen. Ok. Ah vin a kiyè wi kouzen. Vin a kiyè wi. Isi a kouzen se ak ti bwa moun manje wi. Pito bliye tout bagay kouzen menm rad ou pito bliye ni malèt pou vin a kiyè sa. Monchè avan yè papa map manje kouzen ak ti bwa sa. M redi wi. Se lekòl m ale m aprann jiskaske m fin konn manje ak ti bwa wi. Monchè jan w wè m di w la. Pito bliye tout bagay kouzen m. Pito bliye tout. bagay, ou pa bliye kiyè a. Pa vin avè gòl kouzen. Vin ak kiyè pito kouzen. Ebyen, sa k pase kouzen? Pa gen kiyè lòt bò a kouzen? An, e a ti bwa yo manje kouzen? An, m ap vin ak kiyè kouzen, m ap vin ak kiyè. M ap pot anpil kouzen. Enben oke kouzen. Pa gen pwoblèm non kouzen. M ap tann apèl ou, nenpòt sa ki genyen kouzen, pa neglije fè m konnen. Oke kouzen pa m nan, oke. Mèsi anpil kouzen. Oke, pa gen pwoblèm. Dakò kouzen pa m. Enben oke, pa gen pwoblèm kouzen. Oke. Salye madanm nan mwen. Ye kouzen. Wi, nèt tan fè m dèyè wi. Kouzen, bagay tonbe wi. Afè dam nan ki te pale a. Ki dam sa? Oh, ou ta bliye kouzen, e kòm. Ki dam? M pa raple m ki dam nan. Oh, ou met mete m sou dosye a kouzen kounya w di ou pa raple ki dam. Se pa ti fanm ki isit Ayiti a kouzen? Li menm wi kouzen. Monchè kouzen, ou konn sa k pase kouzen? M pa nan afè mare kò m avè fanm Ayiti menm kouzen. Jan peyi sa a di sa a kouzen. Ey kouzen, nan kisa w lage m la kouzen? E dèyè w m vin chache w wi kouzen, bò Kouzen, degaje w ansanm avè manzè kouzen. M pa nan afè fanm Ayiti a, m pa nan mare kò m avè fanm Ayiti menm kouzen. Oh, kouzen. Mesye, pwòp kouzen m mesye, kouzen m imilye m dèske li pral vwayaje mesye. Yo di lajan fè chen danse, e jodi a mwen e moun li fè danse, e pa chen danse non. Pwòp kouzen m ki imilye m paske li pral vwayaje. Oh! Bon ti Djo nou rive. Zanmanm, kòman ou ye? Mete w alèz ti Djo. Oh, e de nèg sa w t ap pale m la? Wi, de ti Djo m t ap pale m la. Oh, kòman w ye ti Djo? La nèg. Ou anfòm? Ah, m rantre nan peyi a. Ou anfòm ti Djo? Ah, m anfòm, m anfòm. E pa gen televizyon. Ah, ou konnen pa televizyon ti Djo, sa rele. Kounye a se nan men yo pote televizyon sa yo. Non, e pa televizyon ti Djo, e pa televizyon. Gade bèl kay nèg yo. Sa sa ye, sa yon koulwa non? Non, yon pandri, yon pandri. Ki mete rad. Kòman w kite Ayiti menm ti Djo? Zanmanm, ah! Ayiti ou te konnen an nèg, Ayiti vin pi di wi. Sa w di m la? Wi. Bon kounye a Ayiti se tè moun yo rete pou yo manje wi nèg. Tèlman peyi a Bagay yo rèd ti Djo. Bagay yo rèd. Sa gouvènman an menm fè menm? Gouvènman? Bon tout nèg nan gouvènman yo bezwen kite peyi a. Konsa w di m? Wi. Bon nèg, peyi sa tèlman di, m ap di w yon pawòl se non 3 a ki la a. Kisa l ye? Jovenel al dèyè viza pou l al Sendomeng yo pa bay miche non. Oh! Ou fè sezi. Tèlman peyi sa a di, misye pran refi. Bagay yo rèd Ayiti vre men. Mwen m vin la, m ka manje jodi, m ka manje demen, m tou rete rete m la. Kòman matant Mari ye? Tout moun byen nèt, matant Mari, matant Losita, tout moun yo byen, sèlman mizè moun yo ap pase an. Kouzen pa m, isi a moun sa a ti bwa yo manje wi. E vre, enben pa gen pwoblèm non kouzen, m ap eseye kouzen. W ap eseye kouzen? Enben zanmi frè m, James al pran manje a pou mwen, silvouplè. Enben m pral pran l pou ou nèg. Enben oke. Bèl, bèl peyi. Non, bèl peyi. Seri de kay wo, kay yo bèl. Non, bon bagay, bon bagay kouzen. Bon bagay kouzen. Wi kouzen, jan n te kite medam yo ba ti medam ki byen anfòm yo, kòman yo ye? Pifò ti medam anba yo gwòs nèt wi kouzen. Se de yon ti dam te vrèman renmen wi. Ti mizè gwòs, ok zanmanm, ti mizè gwòs, yo ki fè l gwòs. Oh, jan ti dam sa te konn ap fè enteresan. Tout gwòs nèt, sa gen on pitit, sa gen de pitit, y ap ogmante mizè. Tèt chaje. Kouzen pa m, enben, ann al manje non. Ok, kouzen. Chita, papa. Kouzen. Men manje a, kouzen. Kouzen, kouzen, sa a pa krikèt, kouzen? Wi, kouzen. Isi a, frè m, se sa yo manje, se ravèt, ti krikèt yo manje wi isi a. Isi a pou manje yon poul, se biyè bis pou peye pou al manje yon kote wi. Chak peyi gen pwoblèm pa yo, kouzen. A isi a frè m pa Ayiti non. Se sa yo manje wi. Ayiti se poul, kòdenn yo manje Ayiti, yo pa manje bagay sa yo Ayiti non kouzen. A kouzen pa m, menm jan w wè Ayiti moun yo manje poul, yo manje kòdenn, yo manje kochon, isi a moun yo se krikèt yo manje, ti bagay sa yo manje wi kouzen pa m. Ebyen kouzen manje non kouzen. Ebyen kouzen m ap pran yon ti dlo m ap lèse w m ap kite w. Ebyen ok kouzen. Mèsi, mèsi kouzen. M ap vini kouzen. Ok kouzen, mèsi. James, m kite misye anndan ap swe. E vre? Wi. Ebyen yo konnen peyi blan e paradi li ye. Wi, yo toujou panse sa depi se Ayiti yo ye, yo se toujou panse peyi blan se paradi. Ebyen e pa l nan pye verite a. Wi, menm krikèt yo l pa ka manje. A mouri l vin anndan. Mouri wi. L ap bwè kichòy kanmenm. A l ap bwè kichòy. O kouzen, e pa renmen w manje? A kouzen, m ap fè kòve. Kouzen, m gon bagay pou m di w kouzen. Sa l ye la kouzen? Si leta isi wè w ap manje a men, y ap depòte w wi. Depòte kouzen? Wi kouzen. Se sèl Ayiti moun manje a men wi kouzen. Bagay yo pa gou non kouzen. Konsa menm? Fò w pa fè sa wi kouzen. Si yo jwenn w ap manje a men, y ap arete w, y ap depòte w. Enben chak peyi gen pwoblèm pa yo kouzen. Wi. Enben, m deja la kouzen. M ap aprann men m ap fin manje a men jodi a. Aprè sa, m ap aprann kouzen. A, m pa ba w konsèy, pran de ti bwa pou manje. Pran de ti bwa pou manje, paske m te di w pot kiyè w pa bwote, kouzen. Se pa fòt mwen kouzen, e bliye m bliye. A, fò w manje wi, fò w manje kouzen. M te di w pot kiyè. Men kouzen, vant mwen gentan plen kouzen. Non, m te di w pot kiyè w pa t vle. Vant mwen gentan plen kouzen. Enben kouzen m kite rès la m ap manje l pita. Non, fò w manje l kouzen. M ap manje l pita kouzen. Vant mwen gentan plen kouzen, m ap manje rès la pita. Prete m yon bagay m kouvri l. Ki kote n ap mete l? M mèt kite l la? Non kouzen, fò w manje l kouzen. Non, m ap manje l pita kouzen. Vant mwen gentan plen. M pral benyen. Ou grangou kouzen. An kouzen, mwen menm ki manje l la on nèg mòn enbesil mwen ye kouzen. M pa di sa kouzen. Mwen menm ki manje l la se on nèg mòn, nèg egare m ye kouzen. M pa di sa non. W ap manje l wi kouzen. Enben kouzen, ou konnen m fèk vin nan peyi a. W ap manje l wi.